Bonjou, bonswa entènet, sa pral depan de kilè w pral gade videyo sa. Jodi a nou pote pou ou 5 kalite de moun ki enpeche tèt yo vanse e ki enpeche peyi nou vanse. E w ap sezi tande moun sa yo. Men jis avan nou kòmanse, n ap remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl lan, ki te pataje yon videyo nou, ki te like li e ki te kòmante li, n ap di yo mèsi. E n ap remèsye avèk ou menm ki pral gade videyo sa e ki pral abòne avèk chanèl la. Jan nou te di w lan, nou pote 5 kalite moun pou ou ki enpeche tèt yo vanse e ki enpeche peyi nou vanse. E premyèman, n ap pran sa ki rele malfektè. Malfektè li menm, li pa fè ni 2 ni 3. Ou gen dwa al travay aletranje oubyen ou fè tout tan w ap fè ti biznis ou, li parèt li pa fè ni 2 ni 3. Pandan swa w ap fè biznis lan oubyen w ap bati yon kay, li kraze ni biznis ni kay. Sa vle di si ou pa ka, si l pa ka posede sa, ou menm ou pa ta dwe posede l. Ou non, si l genyen yon kay oubyen li gen 2 kay, ou menm ou pa ta dwe genyen l. Men l bliye li menm, toutan nan zòn kote l rete a, gen plis bèl kay, gen plis bèl biznis, se plis vanse n ap vanse. Dezyèmman, nou genyen lanbisyon. Lanbisyon, men kòman l ye li menm. Li gen dwa la, se jan w wè peyi nou ap vanse koulye a. Moun nan konnen ke w ap viv aletranje oubyen w gen fanmi aletranje, ou ka rantre 1000 dola, li fè konplo, yo kidnape youn nan fanmi an, epi yo menm antre yo oubyen yo voye yon moun fè l. Paske moun k ap kidnape moun nan, li pa sèlman ale l kidnape l konsa. Ok, daprè mwen menm, li pa sèlman ale li kidnape l konsa, li konnen kiyès li pral chèche a. Ok, sa vle di, la nan sistèm sa ou pa ka avanse devan l. E nou genyen nimewo 3, se youn nan moun ou pa ta janm janm panse. Se relijyon. Pa egzanp, lè w pran pwotestan, lè pwotestan an jwenn avèk batis lan, lè pwotestan an jwenn avèk batis lan, l ap preche l levanjil, ou non, lè pwotestan, katolik, e batis, advantis kontre, sou konn se 4 moun diferan, youn pè lòt. Sa vle di yo tout ap sèvi yon Dye diferan. Ou wè sa m di w? Ou gen dwa jwenn pwotestan, li jwenn ak advantis la, l ap preche l levanjil. Se kankou l potko janm konvèti. Batis lan jwenn avèk advantis lan, l ap preche l levanjil kankou l potko janm konn sa k rele konvèti an. Sa vle di l ap preche l pawòl Bondye a kankou l potko janm, se pa menm Bondye y ap sèvi. Epi, sa k pi dwòl nan mitan an, e n ap viv li nan moman an, ou gen dwa tande yo kidnape yon pastè, ou pa jwenn yon lòt pastè k ap di konsa ke, ebyen, an nou mete ansanm tout relijyon yo pou nou bay kantite kòb yo mande a pou nou lage pastè a, yo pa fè l konsa. Pou ki rezon yo pa fè l? M pral ba w rezon an tou senp. Se paske w ap vann mayi, m ap vann mayi. Se biznis n ap fè. Si w pa vin vann jodi an, mwen menm m ap fè plis kòb. M pa konn si w konprann sa m di w lan nan bon kreyòl la. Se ke, si tout fwa yo kidnape frè an, legliz li an fèmen, fidèl yo pral vin jwenn mwen. Brèf, an nou kite bagay lan. Paske se konsa m wè l, se konsa m panse l. Paske tout y ap kidnape pè, y ap kidnape pastè, w poko janm tande kote konbyen legliz reyini yo ansanm pou yo di konsa ke y ap bay kòb yo mande an pou yo lage l. Men yo te reyini pou yo te jete Jovenel. Brèf, m pa nan politik, politik la m pa ladan. E katriyèm fason nou p ap janm ka vanse, nou p ap janm moun, se manke ini nou. Lè w kontwole, w ap jwenn sa byen senp. Lè y ap fè yon manifestasyon, youn di lòt. Pa bliye nou menm, nou gen deviz nou se inyon fè lafòs. Kèlkeswa ou wè kote 10, 15 moun fè inyon, yo di yo pral fè tèl bagay, w ap wè l mache. Kite 20 moun di yo pral fè yon manifestasyon demen si Dye vle pou wè. W ap wè pifò nan yo ap gentan di yon lòt moun men kote l prale, men kote l prale, y ap pase youn pase men pran lòt, epi manifestasyon ap fèt. Ou wè l? Sa vle di la a, yo ini yo ansanm pou yo kraze peyi a. Men ou poko janm konn jwenn kote pou yo di w wi, e an nou ini nou, an nou mete tèt nou ansanm pou nou sispann kraze peyi a, pou nou sispann tire ti machann nou, pou nou sispann kraze brize, pou nou sispann kraze bagay moun, petèt n a gon peyi. Yo pa fè l. Konprann? Yo pa fè l. Men tout sa k nan tèt yo se kraze brize, se kankou yo pral pran lòt endepandans. E pawòl yo anpil, n ap vanse pou nimewo 5 lan, nou pa vle videyo a long. Senkyèm moun ke nou manke e nou pa genyen ki fè nou pa ka gen yon peyi se gouvènman an. Nou mete l an senkyèm, se paske anpil nan yo pa pran reskonsablite yo. Lè nou pran gouvènman nou mete tout moun ki nan leta ansanm. Pa egzanp, mwen ka poze kandida, m di m pral fè sa, m pral fè sa. Lè m rive, m jwenn yon lòt k ap konseye m an nou fè sa, an nou fè sa, m jis bliye kisa m te ofri pèp lan. M lage tèt mwen nan pase pa m. Koulye a, mwen agoch, ou adwat, lòt la agoch, lòt la adwat. Kidonk, nou pa jwenn ansanm vre pou w ta mete grenn goch pa w la ansanm ak grenn dwat pa m nan pou nou fè sa k lesansyèl pou nou fè an. Koulye a, kisa k pase? Tout moun gen ekip pa yo, mete kraze peyi an, jis pou yo pa rive sou yo, pou yo pa pèdi pouvwa yo. Kidonk, la, nou menm ki panse nou gon moun k ap panse pou nou, epoutan, menm nou menm nou p ap panse pou tèt nou, rezon k fè n p ap panse pou tèt nou. Lè nou jwenn moun ki ofri nou 1000 goud pou n al kraze peyi an, nou pran 1000 goud lan. 1000 goud lan, anvan yo te ba ou l, ti mamit diri a te vann 50 goud. Lè w sot kraze peyi an, w boule tout makèt ki genyen pandan w ap retounen l vann 100 goud. 1000 goud lan, kidonk li pa ka ba w yon soupe. Èske w pa wè se ou menm k ap kraze peyi an? Kidonk, mwen menm, pandan m wè l, m ap panse avè l, m vin avè l pou m esplike nou kisa m wè e kisa m panse antanke Ayisyen. Mwen ta swete nou, nou mete tèt nou ansanm, an nou reflechi, an nou panse l jan nou dwe panse pou nou ka gen yon lòt peyi. Paske gen peyi ki te pi mal pase nou ki pote non peyi. Men aktyèlman la, nan moman n ap pale a la, gen anpil Ayisyen k ap viv lòt peyi, lè tout moun ap pale de kote yo soti, kote yo soti. E mwen menm pèsonèlman, lè moun ap pale de peyi pa yo, m jis, m vin a yon lòt pawòl, m bay blag. E m ap viv nan peyi etranje. Konprann? M konn leve, m fè nouvèl, m tande sa k ap pase nan peyi m. Lè m rive nan travay la, lè tout moun ap di m men sa k ap pase, m di m pa t tande l. Pou ki rezon? Se paske m pa tèlman fyè vrèman. Wi, m se Ayisyen. M fyè ke m se Ayisyen, men m pè di m se Ayisyen. Ok? M pè di m se Ayisyen pou jan Ayisyen ap fonksyone nan peyi nou an nan moman. Mezanmi, an nou eseye panse yon lòt jan, paske an nou di, se pa kontra latè k fini. Nou rive, nou rete kwè nan moman sa a, se kontra Ayiti ki fini. Ok? Se pa kontra latè k fini, se kontra Ayiti ki fini. An nou mete tèt nou ansanm, si nou ta vle fè yon peyi, e fòk mwen di nou ke m pa vin pale bagay politik. Tout moun gen dwa di ok, men kijan yo ta dwe alèz nan peyi yo. Paske de jou an jou, bandi ap pran ti zòn sa, l ap pran ti zòn sa, l ap pran ti zòn sa. Ou menm ou an danje ladan. Mwen menm m an danje. Kòman w pral panse desanm pral rive, m gen peyi m pa ka antre ladan. Poukisa? Koz de ensekirite. Mezanmi, an nou panse avèk lapè, an nou panse avèk yon lòt peyi. Mèsi. E m ap di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade videyo an. E n ap wè w ankò nan lòt ti kal videyo. Mèsi anpil.